Lansis, m pa janm wè moun, m pa wè mesye. Bagay sa yo, mesye yo pase twò pre m. Ban m rele w ankò. Ou pale avè l? Oh, a pa sa ayisyen w ye? Sa k pase la, se yon mesye yo di m vin dèyè la nan bilding sa, ki rele One, One, ki konn fè bon website paske m gentan pèdi yon lajan. Se mwen menm ki One. Se pa vre. Ou pa ka ban m lamen non, mesye One. Pitit, m pèdi yon lajan la, e sèl ou k ka ede m wi. Ok, se ki tip de website? M pa konn ki tip paske sa yo fè mwen an pa bon, moun nan pa konn anyen. Vin ba w. Ou bezwen mwen? Nan lavi, ou pa gen dwa fè siksè si w pa aprann baz de endistri ke w ap antre nan li a. Se moun ki aprann endistri a fè siksè nan endistri. Se mwen menm ki One. Se pa dat m nan bilding nan la non. Ban m ba w pwoblèm mwen. Wi, se yon mesye k fè yon website pou mwen, l fè m peye l yon pakèt lajan. M gen 5 mwa website la, lajan pa janm monte sou li. Non. Yeah. Store a rele Maya. Menm non store ou pa konnen. Jan w ap gade a, menm non store a, madam nan pa konnen. Ban m chache l. Mwen. W ap pale m de siksè, ou pa gen dwa fè siksè. Sa pa yon website. Ebyen sa l ye pou lajan m nan? Pou m byen di w sa, se tankou yon moun ki just kreye yon kont Shopify, mete kèk pwodui sou li e that's it. Ban m di w yon bagay, w ap pou pwouve m sa pa bon, montre m sa w fè deja. Bon, pa gen pwoblèm, m pral montre w bagay. Bon, se pa yon pwoblèm. Pa m yo pa gen bèl ti bagay sa yo non. Ou wè sa? Se sa yo rele yon website. Se sa k yon website. Yon website ki byen prezante. Lè w ap gade design nan. Ou byen di wi, pa m nan jan l parèt vid la moun pa bezwen, pa panse pa gen anyen sou li. Pa gen okenn fason moun pral achte nan men w. Mesye Ron m still pa kwè w. Fò w ta montre m lajan w fè sou li pou m kwè. Ou pale de lajan? Bon, men lajan. Ou wè li? Ou di gen lajan nan bagay sa vre Jezi? Ann gade PayPal mwen. Ou wè li? Ou kapab gade avèk de grenn zye w pou w wè gen bagay. Non e pa de grenn je m sèlman, tout figi m nèt ap gad lajan an la mesye Ron. E talè, bon m pa bezwen pale, kòman m ap fè la pou m gen sa, pou lajan sa yo? Pou ta vin gon website menm jan avèk youn nan sa m fè yo ki bay rezilta, premye bagay w ap fè w ap rele moun ki te fè website ou an pou ou pou l ba ou lajan bak oubyen pou l fikse l bak. M pa nan fikse, m pa nan moun kot, m gen 5 mwa website ou menm gade paw la plen lajan w gen, m gen 5 mwa m pral nan fikse. Rele moun nan, si w ta renmen gen rezilta rele moun nan epi menm kote a m ba w website nan 7 jou sèlman. 7 jou wi. 7 jou. Li banm website la nan on mwa wi. 7 jou sèlman. Ann ale. Next time, anvan w ale nan men yon chalatan pou pran nan men yon chalatan, chache konnen èske l se yon ekspè, yon ekspè se yon moun ki fè lajan. M pa bezwen m jwenn yon moun ki konn fè bon bagay, m pa bezwen w. Ou lè w ap blofe moun, w ap vòlè lajan moun deyò, m pa bezwen anyen. Banm afè m. Alo? Oh, li fèmen nan figi m wi Mister One. Definitivman se sa wi. Sa pa fè anyen. M ka pèdi lajan sa w pral montre m fè plis lajan. Definitivman. Se kilè w vle kòmanse la? Jodi a sa w vle m fè? Kisa pou m genyen pou fè website la? Nothing but your email avèk non w, fè yon deposit, epi that's it. Sa w panse m al dèyè lajan an? La pa gen achte rèv. Ou arete m. Bon ok Mister One. Li wè rezilta. Mèsi anpil. Li vle rezilta. Li pran aksyon pou l jwenn rezilta. Se Maya Verite la. Mwen kay Mister One. Nou ka pa konnen l, se mwen k vin prezante nou l jodi a. Se yon jèn ayisyen k ap fè lajan nan dropshipping from the web secret. Jan nou ka wè l la, ou chita lakay ou, lajan ap monte, e li moutre w sa l fè a lajan yo. Sa m renmen avè l, li gen prèv. E pa just l ap fè lajan yo, just li envesti lajan yo. Ou wè sa lajan fè. Men kote l rete, m p ap ba w manti, ou menm ki ta renmen fè, paske anpil nan nou, nou pa vle al travay ankò. Fò w konn kòman pou fè lajan online, nan dropshipping, ke li menm menm ap montre w kòman pou fè lajan. Ou konprann sa m di w lan? L ap montre w, l ap, w ap annik peye l, li fè website ou pou ou, nan 7 jou sèlman. Paske gen lòt moun ki pran mwa pou yo fè yo. Avèk One, bagay yo fasil, se, si w pa stupid, ban m di w, tout enfòmasyon yo la nan videyo a, just tcheke l. Paske sa l fè yo ka fè l tou, se yon jèn ayisyen l ye. Si w pa stupid jan m di a, tcheke l, w ap gen website ou, w ap just chita lakay ou, w ap fè lajan, e l ap la pou l ede w aprè klas yo. Li p ap just ba ou li, li just lage w. L ap ba ou l, apre sa lè w bezwen l rele l pou l ede w fè tout sa w bezwen fè. Ann sipòte ayisyen parèy nou, paske mwen menm, se sa m ap fè. Bondye beni w. Byenveni nan The Web Secret Dropshipping Mastermind Training. Sa se yon klas ki dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann teknik, estrateji, metòd e fòmil pou yo mete yon website e-commerce oubyen dropshipping online san okenn difikilte avèk tout teknik, estrateji, metòd e fòmil ki kapab fè yo fè pakèt lajan. Klas sa dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann, metrize, aplike, kreye yon abitid, epi kreye sa yo rele yon obsesyon ki pral kite yon adiksyon ki pral ba ou sa yo rele yon pasyon pou domèn sa ke w ap aprann nan. Byenveni nan klas ki kapab chanje lavi w la. Dropshipping. Dropshipping se yon stil de biznis ki la, ki egziste, ki pèmèt ou gen yon biznis san ou pa menm genyen envantè oubyen pwodwi a nan men. Lè w vin aprann klas sa nan men m, ou vin aprann tout bagay an jeneral. Sa vle di mete website la kanpe sou pye ou aprann li. An kreyòl lang manman w lang papa w, ou pral wè videyo k ap montre w li etap pa etap pou jouskaske w fini l. Se yon klas ki byen detèmine pou tout tip de moun. Ou mèt se yon moun ki te fè sètifika, ou mèt se yon moun ki te fè bakaloreya, ou se yon moun ki vin aprann teknik estrateji ki kapab fè w fè masiv siksè. Now, èske klas sa a li menm se yon klas ki kapab chanje lavi w tout bon vre? M pa menm bezwen di w anyen. Poukisa lemond antye tonbe souke avèk pawòl sa a, dropshipping? Tout kote w pase, dropshipping. Brezil, Ajantin, Kanada, Frans, Etazini, Chili, tout kwen nan mond lan ap pale de yon sèl tip de biznis, dropshipping. Rezon se paske ou pa depanse yon dola pou achte pwodwi a. Ou pa depanse yon grenn dola pou achte pwodwi a. So, si ou pa depanse lajan pou achte pwodwi a, sa vle di ou kapab gen ase aksè e ase lajan nan men w pou w kapab fè pwodwi a mache oubyen pou w kapab fè biznis la mache. Now, lè w vin aprann nan men m, m montre w kòman pou mete website la kanpe sou pye, m montre w kòman pou itilize teknik tankou sikoloji de koulè, sikoloji datraksyon, sikoloji de koneksyon, sikoloji dirjans, e pakèt lòt sikoloji ke nou p ap fin pale an gwo e an detay pa bò isit la. Now, si w ap koute trè byen, ou kapab wè se yon biznis ki pèmèt ou chwazi nenpòt tip de pwodwi ke ou ta renmen vann nan. Definitivman. Nenpòt tip de pwodwi ke ou konnen ou konn wè nan nenpòt kwen nan mond lan. Nan dropshipping, w ap gen aksè pou w kapab jwenn tout. Si w vle ou vann kochon, e kochon, si w vle ou vann chat. Se pa vre? Sa se yon egzanp, ou konprann? E ou kapab chwazi pou vann linèt, ou kapab chwazi pou vann telefòn, ou kapab chwazi pou vann drapo, ou kapab chwazi pou vann vè, ou kapab chwazi pou vann lip gloss, ou kapab chwazi pou vann fet, ou kapab chwazi pou vann mikwofòn, ou kapab chwazi pou vann kle machin, ou kapab chwazi pou vann mouse, ou kapab chwazi pou vann yon konpitè. So, it's all up to you pou chwazi yon nich espesifik ke ou gen yon pasyon pou li. Lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou kapab prezante nich sa, ou kapab fè pi meyè prezantasyon pou li. Now, lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou gen yon pasyon pou yon bagay espesifik, li se yon bagay ki atrakte lòt moun ki gen menm pasyon an. Yes, itilize sa yo rele attention, atansyon. Depi w gen pasyon pou yon bagay, ou kapab pran atansyon lòt moun lè w ap pale de bagay la. Epi sa pral vin kenbe sa yo rele yon koneksyon ansanm avèk moun sa yo. Now, se sa k fè m ap toujou rekòmande tout moun ki vin aprann nan men m, chwazi yon nich, men fè yon ti plan depi yon kòmanse, bati store a, menm kote ou kòmanse pran klas la, konprann, ou pral vin fè nothing else but start poetry. Yo toujou di konsa, anvan enjenyè a bati, hein, bati kay la, li fè plan an anvan. Sa vle di ou menm ou gentan gen plan, ou di listen, I will sell this, m ap vann sa, m ap vann sa, rezon ki fè sa se paske m gen pasyon nan li. M kapab pale de li. M kapab E m kapab, m kapab ekri de li. Ou konprann? M kapab, lè yon kliyan kontakte m nan website la, m kapab fè yon pale de kliyan an de plis de pwodui a. M kapab fè yon pi meyè deskripsyon paske m gen pasyon pou sa m ap di a. Ou konprann? M kapab prezante pwodui a. Ou gen pasyon pou kategori a. Vin aprann dropshipping. Anvan nou avanse plis lwen, m ap di tout moun ki ta renmen konnen, si w ta renmen travay ansanm avèk mwen fas a fas oubyen si w ta renmen chita pa bò isit la, la bò kote m la, epi pou mwen menm pou m ap montre w tout, tout sa pou w ap fè an gwo e an detay, nou ofri sa yo rele sèvis coaching e dirèk a ou menm. Nou ede w mwen menm avèk ekip mwen, nou ede w mete website ou an kanpe sou pye. Sa se si w pa gen tan pou w aprann li, w konprann? Nou ede w mete website ou an kanpe sou pye, nou fè design pou ou, nou ede w avèk tout lòt bagay, nou ede w chwazi pwodwi w, paske ou menm ou dwe rete nan kategori espesifik ke w gen pasyon pou li a. Yes, pa gen yon pwodwi vrèman vre, tout menm jan tout moun ap di pwodwi sa plis mache. No, it's all about passion that will create our attraction. Se pasyon ki pral kreye yon atraksyon. Ok, si yo di w pwodwi sa ap mache konnen makèt la gentan satire paske gentan gen milyon de moun kap fè l. So, moun tankou m, mwen pa yon doktè fèy, mwen pa yon doktè fèy, mwen pa konn anyen de fèy vèt, m pa konn anyen de te, men m ap vann du thé. Humm. Paske m te leve, lè m te leve piti, gran grann mwen te konn ap montre nou te pou nou fè, pou tèt fè mal, vant fè mal, pou tout kalite. So, m te renmen bwè te. Piske m renmen bwè te, epi sa vin tounen yon pasyon, li kite yon pasyon pou mwen. Sa, pasyon sa, se yon, se sa k ban m yon sa yo rele yon koneksyon pou m vann pwodui sa espesifikman a kategori ke m vle vann li an, e dirèkteman ki se kategori moun k ap chache pwodui natirèl pou sove lavi yo. Now, vin pran klas sa nan men m an kreyòl, lang manman w, lang papa w, klas sa anba la. Yes, w ap desann anba la, ou kapab wè tout videyo yo an gwo e an detay, byen detèmine, an bon jan lang kreyòl, lang manman w, lang papa w. Epi lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Ou jwenn coaching, ou jwenn mentoring, ou jwenn hands on training. Yes! Yes, hands on training. Ou konprann? Epi, ou jwenn sa yo rele guidance. Where would you like to go? Nan lavi, youn nan bagay ke nou pè fè se kòmanse. Nan lavi nou tout pè kòmanse. Nou pa renmen kòmanse. Nou pa renmen aprann. Nan lavi pou fè siksè, lè w wè yon moun fè siksè, premye bagay ke l fè li aprann yon kategori espesifik nan men yon moun ki ap fè l espesifikman ki kapab pwouve ke l ap fè lajan nan kategori sa. Ou menm ou kapab vin aprann li nan bon lang manman w, lang papa w. Vin aprann teknik e estrateji ki kapab chanje lavi w nan Dropshipping sa a se yon klas ki sipè byen avanse. Nou update e nou update klas yo de tanzantan jis pou nou kapab mete w nan yon pozisyon kote you are ready for the next move. Konprann? Ou prepare pou the next move. So, e klas sa a, ou menm si se yon moun ki pa renmen aprann ou ye, silvouplè. Si w pa renmen aprann, si w pran pòz ou twò konnen, hein, si w pran pòz ou gentan rive deja. Si w pa vle mete met gason sou ou, mete fanm sou ou pou retire w nan povrete. Si se yon moun k ap wishing, si se yon moun ki gen espwa ke ou pral just stumble upon a million dollars san w pa menm fè anyen, this class is not for you. Ok? Klas sa se pou moun ki ouvè pou aprann teknik e estrateji, poze kesyon. Yes, m pa pè kesyon w yo. Poze m tout kesyon w vle. Dlo ap sot nan zye m wi paske gen defwa ou anmède m avèk de seri de vye kesyon. M ap kriye, m ap di monchè, dlo ap sot nan zye m but I have to help you. M dwe ede w. M dwe ede w paske siksè w konte pou mwen. Ou dwe fè siksè. Ou dwe soti nan povrete. Nou dwe elimine sa yo rele mizè. Konprann? Nou dwe elimine mizè 100% nan kominote a. Sa se rezon ki fè m vini pou m ba w klas sa an kreyòl lang manman w, lang papa w. Yo hablo español, m te kapab ale m al fè l an espanyòl tou, ale lòt kote m al fè l. But the reason is, Haiti is suffering. We have to do it. Ayiti ap soufri poukisa pa? M dwe fè l, ou dwe fè l, tout moun dwe fè l. Konprann? Vin aprann teknik e estrateji an kreyòl nan men yon ekspè ki ap fè over 100 000 dola le mwa nan dropshipping k ap vann de seri de pwodui. Yes! Non sèlman m vann pa grenn, m vann an gwo e an detay. Vin aprann nan lang kreyòl la, lang manman w, lang papa w, kòman pou w mete yon website dropshipping kanpe sou pye. Yes, m garanti w, nan 2 grenn jou, 2 jou sèlman, nan 2 jou sèlman w ap gentan aprann kòman pou mete website dropshipping ou an kanpe sou pye. Epi, apre yon semèn, si se yon moun ki kapab mete 2 zèdtan pa jou nan klas sa, m garanti w apre yon semèn, ou dwe kapab rive nan pozisyon ke ou dwe rive a. Now, listen to this one. Apre yon semèn, ou dwe gentan mete website la kanpe sou pye totalman. Konprann? Totalman. Pou yon moun fè siksè nan lavi, li dwe aprann. Konprann? Li dwe metrize l. Epi li dwe kreye sa yo rele yon abitid, repetisyon. Ok? Anvan ou wè yon moun fè yon telefòn, li fè anpil, anpil, anpil. Li repete chak jou, y ap repete menm bagay la. Repetisyon se sa k fè siksè. Lè w repete yon bagay over and over, you'll be successful doing it because it will be nothing else but ecstatic poetry. W ap fè li, w ap rezoud pwoblèm, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li ankò, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm ankò, ou rezoud li, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li, jiskaske ou rive nan yon pwen kote ou kapab di, monchè, enough is enough, I am making it happen. This is me, man. It will be nothing else but ecstatic poetry. That's how you will be very successful with dropshipping. Vin aprann tout sa m konnen ki fè m fè milyon nan dropshipping, ou menm ou kapab fè l tou. Vin aprann dropshipping an kreyòl, an kreyòl, an kreyòl, lang manman w, lang papa w. Pa kite sa pase. Pri dropshipping klas mwen an, ou p ap jwenn li lòt kote. Ou p ap jwenn li lòt kote. Vin aprann li an kreyòl, lang manman w, lang papa w, pou w kapab fini li rapidman epi pou w kapab prepare w for the next step. Bye bye. Bon, n ap di bonswa. Gen de lè m te konn panse pou m al pann tèt mwen, m te timoun, paske lavi t ap maltrete m, paske m te kay fanmi, fanmi t ap mal viv avè m. M te menm panse pou m te pann tèt mwen, but the thing is, I found a way to find happiness. It's really, who do you have in your life? Kiyès ke w genyen nan lavi w? Èske se yon mennaj, yon zanmi? Èske doktè ki doktè w la, èske w kominike avèk li? Do you have a mentor? Do you have someone that you can reach out to whenever you feel like life is threatening you? Who do you have? Moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman pou itilize entènèt la pou yo fè masiv siksè, m bay klas rezo sosyo marketing, m bay klas dropshipping, m bay klas email marketing, m bay klas jesyon repitasyon, m bay klas Google My Business, m bay klas Instagram. Klas sa yo se son de klas ki sipè avanse an kreyòl, lang manman w, lang papa w. Klas ki ap fè aktyalite aktyèlman la se ke dropshipping, vann pwodui online san w pa menm bezwen gen pwodui a. Ou gen yon store online, store sa li la espesyalman pou kapab vann pwodui ke ou pa manyen, touche, oubyen ou pa menm wè, ni pran sant, ni feel it. Konprann? Nou gentan di l. But the thing is, now if you want to change your life, this is the best time to change your life. Nou gen teknoloji yo, nou gen moun prèske lemond antye gen aksè a entènèt. Nou gen 5G ki pral vini la ki pral prèske 60 pousan plis rapid ke 4G LTE. That's ecstatic poetry. Daprè rechèch, 20 bilyon dola pral adisyone. Ok. Daprè rechèch, 20 bilyon dola pral adisyone sou konbyen lajan ki te konn fèt sou entènèt la chak ane. 20 bilyon dola. Sa vle di moun pral fasilman kapab fè yon acha plis rapid, moun pral dekouvri fason pou yo kreye yon bagay, moun pral dekouvri fason pou yo kapab fè biznis plis rapid, moun pral. It's gonna be nothing else but ecstatic poetry. But it's you, are you willing to take advantage of this lifetime? Are you willing? Gen moun nan ki panse nan lavi, siksè se tankou se yon bòlèt. Nan lavi siksè se tankou se loto. Nan lavi siksè se tankou se yon bout chans. Siksè pa konsa. Siksè se rezilta travay di. Se rezilta travay san dòmi. Se rezilta bliye manje. Se rezilta travay san rete. Se rezilta konstwi biznis. Sa se yon building, sa se revolisyon imèn, e sa se yon echèl. Ou wè li? Trè byen. Ok. That's perfect. Now, an nou gade. Lè yon ti bebe fèt, li pa gentan granmoun menm kote a. Se pa vre? E li pa menm ap panse avèk granmoun. Sèl sa l ap panse la, l ap panse pou l jwenn lèt. Li kriye pou lèt. Nan kote l ye a. Kote l ye a, l ap kriye. Poukisa ti bebe a ap kriye? L ap kriye pou lèt. Ti bebe a bezwen survive. You understand what I mean? The baby, let me take this out. The baby is crying. The baby is crying for what? Bebe a ap kriye pou lèt. Li p ap kriye paske l ta renmen devni yon gwo granmoun menm jan avèk Mister One, menm jan avèk Bebe, menm jan avèk de seri de gran, de gran, gran, gran lòt moun. Ti bebe a la, l ap kriye pou kisa? L ap kriye pou lèt. Right? So, m pral montre w kòman moun fè siksè. Paske anpil nan nou, nou genlè confuse de sa yo rele siksè. Paske nou gen anpil chalatan ayisyen toupatou nan tout kwen ki pa menm fè siksè, k ap pale w, oh, ou dwe reve gran! Koute, reve gran, men kisa, pou yo menm, men sa yo rele reve gran. An nou mete reve gran la pou nou kapab pale de li. Pou yo menm, men sa yo rele reve gran. Ou dwe gen yon rèv kounye a la, nan yon ane ou pral fè yon milyon dola. Listen, don't listen to people, man. Sèlman moun ki gen milyon dola ki kapab di w verite a. M ap ba w verite a. Mwen menm se konsa m ye, m bay verite a egzakteman kote l ye. Ok? M ap pale w bon jan bagay. Ok? Nan, ti bebe a ap kriye pou kisa? Pou lèt ti bebe a ap kriye. Ti bebe a p ap kriye pou l kapab devni yon granmoun. L ap kriye pou lèt. The baby is crying for milk. Baby is crying for milk. Hein? Ok, nice. Ok. Kisa w wè silvouplè? Tout tan ane ap pase, bebe ap gran, bebe ap grandi. Èske bebe kriye paske ane 2050 poko rive? No. Bebe p ap kriye paske ane 2050 poko rive. Li ap prepare l pou ane 2050. Kisa l fè pou l prepare l pou ane 2050? Hein? Hein? Kisa misye ap fè pou l prepare l pou ane 2050? Li kriye pou lèt. Kisa k ap kenbe l pou ane 2050? Lèt la. Paske you have to survive. Konprann? You need milk to survive. Se sa bebe a ap kriye pou l kapab rive nan granmoun, pou l kapab nan ane 2050, pou l kapab la toujou egziste. L ap kriye to survive nan moman kote li a. He think about the present. The baby ap kriye de prezan. Bebe a wè prezan, I have to make a masterpiece out of the present time. The baby is crying to make a masterpiece. Bebe a pa ta renmen pou vant li a fè l mal. Menm jan ou wè mwen menm, lè m grangou, vant nèg kolabdo, nou vant fè mal. Menm jan se konsa bebe ye. Bebe ap kriye paske li pa ta renmen soufri grangou. E lè l manje sa ap ede l pou l grandi. Ebyen se sa. Sa vle di nan tout sa w ap fè nan lavi, ou dwe sipòte sa w ap fè aktyèlman la dabò si w ta renmen rive anlè la avè l. Ok? Nan tout sa w ap fè nan lavi, ti bagay sa w kòmanse a, ou kòmanse yon ti biznis dropshipping, la w ap bay, se yon ti dife li ye, w ap bay dife a avan, pou dife a kapab pran. This is called surviving. Anpil moun sou latè bliye sa yo rele surviving nan. The really law of surviving. Ok, the law of surviving. Now, it happens everywhere. Tout kote. Tout bagay nèt k ap fèt. Tout kote li happen. But ou menm si w skip the law of surviving, you fail. W ap pran echèk. W ap pran echèk depi w pa t itilize lwa de survive la. Ok? N ap avanse pou pi devan toujou. M pral montre w kòman pou fè siksè. M garanti w siksè. Ou wè gen anpil nèg k ap al soti la, yo pral di Mister One mèsi anpil wi, I love you so much. Brother pa m, listen, you love me so much. Jesus, you love me so much, oh. So much, oh. This is so Okay, awesome. The baby is crying for milk, not for that. Okay, the baby is about the present. Okay? Now, lè yon moun ap moute nan yon echèl, ki kote moun mete pye yo an premye? Sa vle di, ou poko menm mete pye w sou echèl la deja non, pye w gentan atè an premye. An premye se atè pye w ye. Sa vle di, ou menm ki nan mizè la a, si w aksepte pou w rete la nan mizè a, se ou vle, ou kapab pran yon step. Men piga w mete nan tèt ou ke ou pral soti atè a la pou rive la. Non, never. This will never happen in your life. I guarantee you. Ou mèt te gwo hougan, ou mèt te gwo whatever ou ye a, brother pa m, pou soti la pou rive la, manti brother pa m, sa p ap janm rive. Ou mèt, I'm telling you the truth brother pa m. Never. This will never happen. Ou mèt te gwo gwo pastè, pastè pi gwo nan mond lan, brother pa m, pastè sa mèt te fè 50 jou san manje sou jenou l atè a, jenou l ap pouri atè a brother pa m, pou pastè a soti la pou l rive la, manti m ap di pastè, I'm sorry, I love you so much pastor, I believe in God very much, but you are a human being. pastè. Menm Bondye kontan sa m ap di a la, kote l ye a. Ou konprann? M ap di pastè, no way, pastè, no way. I love you so much, but the thing is, ou dwe kòmanse a zero pou rive a hero. Now, kisa m vle touche bebe, se ke gon pil moun k ap di pou panse gran, lè yo di w panse gran, sa vle di ou dwe panse nan ane pou fè yon milyon dola. Manti, that will never happen. Si w poko, bebe, ban m di w. Ou pa ka sote etap yo. Si w poko janm fè 5000 dola nan vi w, rèv ou, premye rèv ou se pou w fè 5000 dola. Konprann? Si se 2000 dola ou te konn fè bebe, premye rèv ou, ou kòmanse depi a zewo. Se sa m ap bat pou m anseye moun yo, paske majorite Ayisyen kounye a la, yo gen yon chalè nan tèt yo, yo pa janm bati baz la vrèman vre. Ou dwe bati baz la pou soti depi a zewo, pou kapab vin devni yon ewo. Kòman w pral fè devni yon ewo ou pa janm antrene? Ki yon ewo poko, ki nèg ki ewo bebe ki pa antrene? Fòk ou te antrene, ou te fè egzèsis, ou te fè repetisyon, ou pa janm fè repetisyon, ou pa janm, ou konnen wè, I'm gonna be the biggest hero. No, you're not going to. Konprann? Ou pa t soti la. You understand what I mean? So, premye step moun nan fè a, se atè a li. Li poko menm mete pye l sou echèl la non, pye l te gentan atè a anvan. Sa vle di, atè a, se premye step. Ou nan premye step la aktyèlman la. Kounye a, rèv ou se pou pran dezyèm step la. Nou wè? Sa nou rele premye step nan echèl la, se pa li menm ki premye echèl, step. Se dezyèm step li ye. Se atè a. Kote w ye la, ou nan premye step. Yes. Ou nan premye etap. Ok? Ou nan premye etap. Premye etap la, brother pa m, se la ou ye. Atè a. Ou la atè a. Ou nan premye etap. You should be happy. Paske ou pa mouri. Lè moun nan mouri, ou pa nan okenn etap. Ou pa nan okenn etap lè w mouri. Ou vivan, ou nan premye etap la. Ok? Ou prale nan dezyèm etap la. Ou pa kapab sote youn nan sa yo. Dayè, se premye etap la ki pou ba w lòt. Yes! Se premye etap la ki pou ba w lòt yo. Pa t ap janm gen lòt yo si pa t gen premye etap la. Ok? So, this is the base. Ok? Ou dwe pase la. Ok? Ou dwe pase la. Ou dwe pase la, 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 ou dwe pase la. So, etap sa yo, daprè Napoleon Hill, one of the biggest guys, li di konsa bebe, lè w moute premye etap la, li di konsa, pa touye tèt ou non, La, piga w panse kòm zewo etap la. Oh, I'm sorry, yes, e nou mal fè l wi, an nou rele sa atè a kounya la. Sa se atè a. Ok, n ap rele sa atè a la. Ok, sa se atè a. Ok, so, e daprè Napoleon Hill, Napoleon Hill ki se yon gwo otè ameriken bebe, masif siksè, e nèg sa fè masif siksè. Sa misye di, misye di konsa, lè w fin, lè w soti la nan premye etap la, ou antre nan dezyèm etap la, li di konsa piga w panse a premye etap la la. Retire tout mantalite de premye etap la, li di prepare mantalite sa la pou dezyèm etap la pou w kapab prepare w pou al pran twazyèm etap la. Li di w dwe mete w nan pozisyon dezyèm pou w kapab pran twazyèm. Ou pa kapab panse nan pozisyon premye ankò. Ou dwe panse la a nan pozisyon, ou nan dezyèm kounye a la ou panse nan pozisyon dezyèm. Kounye a w ap prepare w, w ap di konsa kòman pou m fè pran twazyèm nan kounye a. Ok, lè w rive nan twazyèm nan w ap fè menm bagay la, w ap prepare w pou di konsa kòman pou m fè pran katriyèm nan. Ebyen kisa yo fè pou ti bebe bebe? Lè ti bebe a fèt, yo ba li lèt, ki ti, yo rele lèt sa infantil. Sa se pou pozisyon kote li a, 1 an. 1 an, se lèt sa li dwe bwè menm. Lè l rive nan 2 zan, li gen yon lèt espesyal pou 2 zan. Yo di w pa kapab ba li infantil ankò. Ou pa kapab ba li infantil ankò. Kounye a la, ou pral, kisa w pral fè? Ou pral fokis nan sa 2 zan an pou w kapab moute. Lè w gade nan sa 3 zan, lè w gade yo ba w yon lòt kalite lèt. Lè timoun nan kòmanse a, en, timoun nan gen 4 an, yo di konsa ou kapab ba li Ensure, bagay sa pou l kapab grandi plis vit. Konprann? Tout etap nan lavi bezwen pou espesyalize w nan kategori etap sa menm. Ou dwe fè w etap la menm. Bati etap la nan ou menm. Metrize etap la nan ou menm. Pou kapab janbe ale nan yon lòt etap. Sa vle di ou bezwen rekonèt ke ou se nan etap 3. Menm jan ou nan mizè aktyèlman la anba a nèt. Ou dwe rekonèt ke ou nan mizè. E ou dwe rekonèt ke ou pa fè ase pou soti nan mizè a. Ok? Ou dre rekonèt ke ou pa fè ase pou soti nan mizè a. Si w pa rekonèt ke ou pa fè ase pou soti nan mizè a, ou pa p janm soti nan mizè. Se lè w retwouve w konnen ki tip de moun ke ou ye, ou pral vin kapab soti e retire tèt ou nan mizè. Now, m pral fè w kontan anpil paske gen moun ki pral renmen m amò jodi a la. Gen moun ki pa renmen m, M pa machann sirèt, m pa machann ti kawòl, m pa machann bannann, m pa machann kochon. Konprann? Mwen m se yon nèg k ap bay konesans ke m ye, m pa yon moun k ap vann bagay ke ou renmen yo. Silvouplè, si w pa renmen aprann teknik nan men m, moun ki pa konnen kiyès mwen ye, kite m bay kiyès mwen ye. Non m se Juan Musso, expert nan marketing, the best dropshipper in the Haitian community. M ansenye dropshipping, m bay klas dropshipping an kreyòl, lang manman w, lang papa w, m ba li an anglè, espanyòl, pòtigè, yo hablo español, e m pale pòtugez tou. E se yon fason kote mwen kapab chanje lavi non sèlman ou men lemond antye. Anpil moun ap pran, tout tip de moun. Nou gen brezilyen ki kontakte nou nan paj nou, nou gen ayisyen ki kontakte nou nan paj nou, nou gen moun espanyòl ki kontakte nou. Se yon fason kote nou fè bagay yo ekstraòdinèman pou nou kapab chanje non sèlman lavi ayisyen, lavi lemond antye. So, ou kapab vin oubyen aprann klas la nan men m, oubyen ou kapab peye m pou m fè sèvis la pou ou, men nou required you that you have to take the class. Ou dwe pran klas la, pandan n ap fè website la, si w peye nou pou nou fè website la pou ou. Nou gen sèvis la, nou gen klas la. So, bagay ekstraòdinè. You're gonna love me so much today. You're gonna love me so, so much. Yes. I want you to love me, and I'm gonna love you back. Guess what? Right? So, chak etap nan lavi ou dwe espesyalize w pou kapab. Tankou ou gen, wè, ou se yon moun k ap fè 10 000 dola kounye. An nou di ou se yon moun k ap fè 10 000 dola. Ou se yon moun k ap fè 10 000 dola pa ane. Kounye a la, si w ap fè 10 000 dola pa ane aktyèlman la, ou mete nan tèt ou, ha, I'm making 10,000. So, kisa m fè pou m fè 10,000? Chak jou m leve, ok, m al travay 7 èdtan pa jou. Chak jou m leve m travay 7 èdtan pa jou. Sa se yon egzanp. Konprann? Epi w di konsa, m fè 10 000 dola nan li, nan travay 7 èdtan pa jou. So, yo peye m 8 dola pa è. Yo peye m 8 dola pa è. Epi menm kote a, ou di konsa, ok. E si yo te peye m 16 dola pa è, m t ap fè 20 000. Ok. Now, m pral prepare m pou m fè 20 000 dola. Oubyen m chache yon travay. Oubyen m chache yon travay ki peye m 16 000 dola. Oubyen mwen travay 14 èdtan pou m fè 20 000 dola. Ou wè li? Se etap pa etap bagay yo fèt, mezanmi. Ok? Se etap pa etap. Now, si w ap fè yon, si w gen yon rèv kounye a la, petèt ou menm ou poko, ou pa menm kapab fè 50 000 dola pa ane. Si w gen yon rèv kounye a la, ou ta gen yon rèv kounye a la, ou di konsa, monchè, rèv la m ta genyen, m ta renmen fè 100 000 dola. Ok, an nou di, ou ta renmen fè 100 000 dola, men ou fè 50 000 dola kounye a la. Ou menm se yon moun k ap fè 50 000 dola. An nou mete 50 pou ou la. Ou se yon moun k ap fè 50 000 dola. Kisa w fè? Ou travay, gen moun k ap travay prèske double pou yo fè 50 000 dola. Ozetazini. Now, kisa w kapab fè? Fè yon lòt ti bagay. Si w ta renmen fè 100 000 dola, kounye a di w ta renmen double l. Now, double. N ap pale de double. Ou ta renmen double l. Kisa w kapab fè? Oubyen, si w te gen ase tan, ou t ap travay menm èdtan ki fè w 50 000 dola a, an double pou w te kapab fè 100 000 dola. Kounye a, piske w pa gen tan, ou kapab fè yon ti bagay online. Ou pa egare, a vre? Fè yon ti bagay online. Fè yon dropshipping. Dropshipping. Epi menm kote a, ou mete nan tèt ou, rèv ou se pou vann konbyen pwodui? Rèv ou se pou vann 128, 120 pwodui chak mwa. Sa se rèv ou. Ok, pou vann 120 pwodui chak mwa, ou bezwen 120 moun ki pou achte yo nan men ou, oubyen on 80 moun yo ki achte 5 pwodui pa grenn. Ok, oubyen, pa bezwen tout sa non, ki achte 2 pwodui, konprann, e pa pèsòn. Ou wè li? Kouman ou pral fè jwenn on 80 moun oubyen on 120 moun? Ok? Kouman ou pral fè jwenn on 80 moun oubyen on 120 moun? Kouman ou pral fè jwenn? Now, ou pral fè sa yo rele marketing. Kouman ou pral fè marketing? Ou pral fè marketing. Ou pral target konbyen moun? Ou pa pral target 100 moun. Ou pa pral target 200 moun. W ap target 10 000 moun pou gade. W ap janbe, w ap antre nan 100 000 moun pou gade. Ok? W ap antre nan 1 milyon moun. Ok? M garanti w, ou p ap fè marketing si w fè l byen pou target 1 milyon moun pou pa vann on 80 pwodui. Yè m vann 83 pwodui. Yè, mwen vann 83 pwodui online. Ou p ap target 1 milyon moun pa jou, brother pa m, pou w pa kapab fè on kesyon, pou w pa kapab vann on kesyon de 80 pwodui. Ou p ap. There is no way pou on moun target 1 milyon moun sou Facebook epi pou l pa kapab vann on 80 pwodui. There is no way. Se si w pa fè l byen sèlman oubyen website ou an pa bon. There is no way. Pa gen okenn fason on moun kapab fè lajan, ok? Pa gen okenn fason on moun kapab fè lajan nan mond lan si w pa kapab target moun ase pou kapab achte pwodui nan men w. Ok? M di w sa. There is a lot of way to make money. But the thing is, lè w gen yon rèv, oubyen lè w gen yon rèv ou kapab divize l an plizyè pwojè si w vle, piga w bat pou w fè tout rèv la an sèl kou. Si w gen rèv pou devni yon milyonè, piga w mete nan tèt ou ane 2020 ou pral milyonè menm kote a. Ou dwe kòmanse dabò. Kòmansman toujou pran yon ti tan poukisa paske li mande sa yo rele eksperiman, eksperimantasyon. Ok? Li mande eksperimantasyon. Poukisa l mande eksperimantasyon? Paske tout sa ou aprann mande pou aplike l. Si ke ou aplike l, fòk ou ret tann pou kapab gade èske jan w aplike l la te bon, èske w bezwen pou re-aplike l nan yon lòt fason. Se sa yo rele eksperimantasyon. Se sa k pral fè w soti vin devni yon gwo sipèsta nan dropshipping oubyen nan e-commerce vann pwodui online. Majorite moun k ap fè dropshipping yo pa konn anyen de dropshipping. Paske yo tande moun ki di konsa, Hey, m pral montre w kòman, m pral fè yon website pou ou, m pral fè lajan. E pa konsa brother pa m. Dropshipping nan men kòman l fonksyone. Ou aprann dropshipping, ok? Premye bagay ke ou fè, ou aprann dropshipping, ou aprann modèl biznis lan, ou aprann li nèt, ou konn anndan l e deyò l, menm jan ou wè e Steve Jobs te konnen Apple anndan l e deyò l, ou wè Bill Gates konnen Microsoft anndan l e deyò l, yon bon CEO, yon bon prezidan konnen biznis li anndan e deyò. Now, lè w pran dropshipping nan, ou pa pran dropshipping pou yon plezi. Ou pran dropshipping pou yon biznis se, yon biznis serye. Pou ki rezon? Paske website dropshipping sa w genyen an, on lè ou kapab jwenn yon lòt konpayi ki vin acquire it from you. Kisa sa vle di? On lòt konpayi vin kote w di w konsa, listen, you know what? I love your company, are you willing to sell it? Yes, I am willing to sell it. Well, Ok, 200,000? I would throw the website to them. M t ap throw it out to them. Hey, here. Konprann? Konbyen moun la ki renmen lajan? Bon, so, you have to make your business serious. Ou dwe fè biznis ou serye. Lè w ap fè dropshipping brother pa m, ou dwe serye about dropshipping ou. Se yon biznis ke l ye, se pa yon plezi ke l ye. Yon biznis rete yon biznis, yon biznis kapab acquire nenpòt time. That's why you have to take it serious. You have to take your business so serious whenever someone see you on the street they be like man, yo this guy is men sa, gason sa, se yon entrepreneur very serious for real. Ebyen se sa. If you wanna be successful, if you want to be rich, if you wanna have everything that you want to be having in your world, brother pa m, the first thing that you have to do is make sure ou pran biznis serye. Paske biznis kapab fè w devni rich, men piga w mete nan tèt ou, menm kote ou kòmanse biznis la ou pral rich. Ou dwe bati etap yo. Si w se yon moun ki te soti nan povrete, mete nan tèt ou ke menm si se yon 40 dola ke ou fè pa semèn, yon egzanp wi, pou kòmansman an wi, e ke sa pou le moman, sa pa tèlman mal ditou. Nan yon mwa, ou fè yon kesyon de, ou fè yon kesyon de 80, 120. Non, 160? Bon, wi. Ou fè yon kesyon de 160. Ou konprann? Ou fè yon kesyon de 160. Non, sa se yon egzanp. Ou konprann? Ou dwe konn kòman. Ou pa t janm fè lajan sou entènèt la deja, men lè w fè yon 10 dola, ou dwe kontan. Paske se premye pati ke l ye. Nou kòmanse depi anba, nou bati tèt nou. Se konsa mwen menm te ye. Lè m premye fè lavant mwen, m kwè se 14 dola konsa m te vann yon pwodui wi. M te vann 14 dola. M danse, m tèlman danse, m kontan, sa vin adisyone sou sa yo rele yon devouman. Li vin ban m antouzyasm. I was like more enthusiastic lè m wè premye vant mwen se te 14 dola ke l te ye, m te tèlman kontan. M pa t dekouraje, m te konsa, woy! 14 dola sèlman. But m te konnen ke dropshipping kapab fè m devni yon milyonè. Rete nan penthouse, having a good time. Look at this. I live in a beautiful penthouse, I live in a beautiful area, only rich people live there, sèlman moun rich ki viv la, e I have a lot of people that love me, anpil moun la renmen m, e bon, I don't think people hate me there, m pa kwè moun rayi m la, paske se mwen menm ki plis piti jèn ki lwe kay isit la, se mwen menm ki plis jèn lwe kay isit la, e pa mwen menm ki di l, se yo menm ki di m, konprann, se mwen menm ki plis jèn ki lwe kay isit la. Epi period. M ap di sa, m ap di sa chak jou Bondye mete, m kapab di l pou m kapab enspire w, se pa pou m show off. Show off la pa pot anyen, m pa janm montre moun salon m, yeah m konn montre kèk ti kote. M pa janm montre moun kay mwen fasil, e moun pa konn kote m rete, you konprann, m pa show off. Ou konprann? M gen machin, m gen 3 machin, m pa janm show off. Ou konprann? Si w wè m kapab di w sa se paske m vle enspire w. Yes, se mwen menm ki pi piti, pi jèn ki rete nan zòn sa la, ki rete nan building kote m rete a, e pa nan zòn nan, ki rete nan building kote m rete a. Konprann? Si w wè yon lòt moun rete anndan konnen se avèk yon paran li ye. Konprann? Sa vle di gen bagay. Yes? Gen bagay. So, ou kapab chanje lavi w. Moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Juan, mwen se yon ekspè nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman pou itilize entènèt la pou yo fè masiv siksè. E inshallah, I believe that I can change your life. I believe that I can make a masterpiece out of changing lives. I believe that people need to change. I believe that you should not suffer. M believe ke ou pa dwe soufri. M believe ke ou pa dwe ap mouri ap grangou. M believe ke ou kapab chanje lavi w. M believe si m kapab fè l, ou kapab fè l tou. M believe pa gen anyen ki kapab anpeche w, sèl ou menm. M believe se mantalite w ki anpeche w. M believe ke si ou te vle ou t ap gentan chanje. M believe ke ou pa envesti ase nan tèt ou pou chanje. M believe ke ou pa fè ase pou chanje. M believe ke ou pa mache nan seminè, nan konferans, ou pa achte, ou pa li liv ase pou w kapab chanje lavi w. M believe ke ou pa koute e aplike. M believe si ou te vle ou t ap gentan chanje. E m believe and I guarantee you that I can help you. I will change your life. I will make you super happy, financially free and being very successful if you want to learn. Sa se si ou vle aprann. I love life, man. Life is amazing. M sonje lè m You don't know, man. You just won't believe it. Mwen m se youn nan moun ki te plis pè moun sou latè. I was very shy. I didn't know what to do. Life was hectic. M te tèlman pè moun, m te antisocial. I was like very antisocial. M pa t vle konekte avèk okenn moun paske m te tèlman, de m nan pami moun, m wont. E menm m ki t ap gade tout kò m si rad mwen pwòp, m ap gade, ou konprann? E m konn ap pran, m konn nan pami moun m ap pran sant, m ap gade si anba bra m gen sant, m ap, pou m gade si, tèlman m pè moun, m pa ta vle pou yon moun di m tèl bagay, ou gen tèl pwoblèm. Konprann? M te tèlman pè, m rive nan, m te nan inivèsite a, yo rele m pou yo deplase m, pou yo mete m devan pou m pale, pou m kominike, epi menm tonbe swe. Ou wè menm, menm tonbe swe, swe, dlo, gwo dlo wi, gwo dlo ap soti nan men m, dlo ap soti nan men m, epi m bliye tout sa ke m te gen pou m pale yo. Sa vle di m te gen yon prezantasyon pou m te fè. Nimewo telefòn nan se 888 595 44 46, 888 595 44 46, li it's good for WhatsApp. So, this is exactly what happened to me in my life. And m te konn gen azma de tanzantan, tout kalite tip de lavi ki te konn ap trete m mal, ou konprann? So, I believe that if I can make things happen, you can make things happen too. It requires you to focus. It requires perseverance. Ou konprann? Ou bezwen pèseverans, ou bezwen persistence, ou konprann? Ou bezwen consistency, ou bezwen patience, ou bezwen pasyans. Pasyans trè enpòtan, pa gen moun ki fè siksè san pasyans. Paske pasyans limite. Lè m di w m pa di w kisa yo rele pasyans limite. Poukisa m di limite? Pasyans pa m pa menm pasyans avè w. Longè pèseverans mwen p ap janm menm longè avè w. Konprann? Pase li pral mande work ethic, etik de travay. Konsa yo kapab di l an kreyòl. Li pral mande w etik de travay. Èske vrèman vre you focus? You are not procrastinating. You are not waiting on others to help. You are not knowing what you are doing. If you don't know what you're doing, man, you will never be successful. Pa janm antre nan yon biznis ke ou pa konprann de tèt a pye. Pa janm antre nan yon biznis ke ou pa aprann de li. Pa janm antre nan yon biznis ke ou pa chache konprann. Pa, gade, m di tout moun, si w ap al fè gas station, pran yon klas sou gas station. Gen yo la, yo egziste toupatou, nan tout kwen, sou entènèt la. Gen nèg ki fè siksè nan gas station deja ki mete klas kanpe sou pye. Si w pral fè yon restoran, pran klas sou sa, brother. Li egziste. Learn it. Learn it. Aprann li. Aprann li. Because there is no way you gonna fail. Pa gen okenn fason ou pral pran echèk si w te aprann fason ke biznis lan fonksyone vrèman vre oubyen endistri a. There is no way. You can be successful, man. Si w pa fè siksè, se paske ou pa t byen kòmanse. Ou pa t byen kòmanse, brother pa m. Petèt website ou pa bon. Men 3 kalite, men 4 bagay ki ka fè ou pa fè siksè sou entènèt la. M pral ba w tout bagay ki ka fè w pa fè siksè sou entènèt la. Petèt website la ke ou genyen an, li pa atraktan. Li pa atraktif. Li pa bon, li pa fè travay la byen, li pa byen prezante pwodui a. Ok? Nimewo 2, se fason ke ou prezante pwodui a. Ok? Ok? Nou pral di sa, nou pral di sa yon lòt fason. Website la gen dwa pa bon, pwodui a gen dwa pa bon, m pa mete l an dezyèm pou m kapab fè sa plis byen. Epi fason ke ou prezante pwodui a, prezantasyon. Ok? Ou gen website la ki gen dwa pa bon, pwodui a gen dwa pa gen okenn mache vrèman vre, sa vle di pa gen moun ki ap chache pou pwodui sa oubyen l pase mòd. Ok? Prezantasyon pwodui a gen dwa pa bon, konprann? Epi ou pa genyen yon nich vrèman vre e ou pa konnen nich ou an. Ou pa konnen kòman pou target nich ou an vrèman vre, ou just pa konnen, ou pa konn kòman pou fè marketing pou li, tout sa yo fè pati nan nimewo 4. So, si ou gon website bòdè pam, si ou gon business dropshipping oubyen e-commerce online, ou genyen tou le 4 pwoblèm sa yo bòdè pam, se sak fè ou pral give up menm wi. Wap rive nan bout wout ou kanpe paske wap wè ah, bagay sa pa bon, ah, bagay sa m pa kwè l bon. M pa kwè l bon. Se sa ou pral genyen nan tèt ou. Paske you think that is not good really. But the thing is, pwoblèm ki fè w panse sa se paske website ou an, tout biznis ou an nèt an jeneral li genyen 4 pwoblèm. Li gen pwoblèm website, li gen pwoblèm pwodui, li gen pwoblèm prezantasyon, li gen pwoblèm ou pa konnen kisa w ap fè a. Tou le 4 sa yo, se sont des problèmes ki kapab fè yon moun give up nan kenenpòt biznis ke l ap fè a. E pa sèlman dropshipping non, nenpòt biznis ke w ap fè a. Nenpòt biznis. Depi w gen pwoblèm sa yo brother pa m ou fini. Ou mouri, ou son mò. Sa fè yo di w konsa, toujou chache yon pwofesyonèl ki fè, ki pou fè tèl bagay. Nenpòt se yon restoran w ap fè. W ap fè yon restoran, chache yon pwofesyonèl mete bò kote w. Hein, ki kapab fè tèl bagay espesifikman. Ou bezwen yon accountant, pwofesyonèl. Ou bezwen des, pwofesyonèl. Ou konprann? Ou bezwen yon moun ki bon nan li, ki kapab fè l, ki fè l tout bon vrèman vre. You need a good website. Premye, si w ta, si w ta renmen diminye nan pwoblèm sa yo, premye bagay ke w ap fè, you need a good website. Dezyèm bagay se, you need a good product. Twazyèm bagay, you need to present those products really well. Ou bezwen yon good prezantasyon de pwodui. Bon, trè byen, trè byen, very good, very, very good. Epi ou bezwen konnen egzakteman how the hell this business works. I love life. I just love life. I'm happy, man. I'm just happy. I love life. It's ecstatic poetry. Ban m di w poukisa m renmen lavi. Rezon ki fè m renmen lavi se paske in life, you find people like me. You find people like me that comes over and tell you the truth about how to be successful. This is the truth how to be successful, man. Si w pa mete sa nan tèt ou, si w pa kapab. Gen yon dam ki rele m dènyèman la, li gen yon vye fatra website ke li te fè, li te peye yon, li te peye pou te fè l pou li. E li vini ansanm avèk mwen an, li di konsa tout moun ap di li pa bon. Kounye a li vini, li pran tout enfòmasyon nan men m. Wè, li vini, oh m ap pran klas la, oh, oh m ap ba w fè website la pou mwen, e esplike m silvouplè, di m kòman sa pral sòti, kisa k fè, ki m esplike l, li gèlè li pran not, epi l al yon kote, l al bay yon lòt moun fè l pou li. Epi, e, mwen gade l. Mwen rele l, mwen pa t jwenn mwen, kounye a m al gade, m di konsa, e, sa se website dam sa wi. Lè m gade, m wè l chanje website la. Li vin fè website la, moun nan ki fè l pou li a vin fè l plis mal pou li, pase li gen yon kategori, epi moun yo, koute, kategori pa l la mande pou l gen koulè woz, wouj oubyen e koulè ki gen pou wè avèk amour oubyen féminine, e yo mete koulè vè pou li, kounye a kè m fè m mal pou li, kounye a e m pa di l A, m pa di l B, m kite l, kounye a li menm li pral santi l, li wè moun sa yo se yo menm ki pral di konsa, mezanmi biznis la pa bon, m pa ka fè biznis la online, bon tandiske, porque son tontos, tontos, ou wè tontos? Tontos son babosos. Gen moun ki panse l gen. internet. I guarantee you I am the only one so far. Si w tande yon lòt, nenpòt moun ki di w li fè lajan nan dropshipping, it's a lie, brother pa m. Because they don't really know. Ok? They don't, gen moun nan ki pa menm, lè l ap ba w, gen moun nan lè l ap ba w yon website, brother pa m, li ba w fatra. But me, when I give you something, it's ecstatic poetry. It's ecstatic poetry. Sa fè, m di w konsa, website mwen yo, m ba w yon sètifika pou li espesyalman. Chak website ke m fè pou yon moun, m bay moun nan yon sètifika. Sètifika de otantifikasyon. Poukisa? Se yon birth certificate li ye pou website ou. Se tankou se yon ak de nesans pou website ou an. Nobody else can have a website look that way. But you! You are the only one that can have a website just like that. Nobody else can have a website like yours. Okenn moun pa kapab kopye. Nobody can copy it. If you find someone, si w jwenn yon moun ki kopye website ou an, ou kapab pran ak de nesans ke m ba ou pou website ou an, ou ale nan kenenpòt tribinal, epi chaje moun nan kenenpòt 1 milyon dola, epi menm kote a ou shut it down. It's the king that talk, man. I want people to succeed. Ou ta renmen aprann dropshipping nan menm rele m nan 888 595 44 46 888 595 44 46 888 595 44 46 I am the Mister One that you love I am here to help you and I guarantee you I will change your life ok stay hold on and then m pral vini right back pou nou kapab fini live la so an nou gade yon ti bout break. Fè website sa, m pa bezwen ankò. M sot al yon kote la chen manke manje m ou ka tande vwa a. Kounya la yo fin di m building 5, men m nan 6, m pa janm wè moun, m pa wè mesye. Bagay sa oh mesye yo pase twò pre m. Ban m rele w ankò. Ou pale avè m? Oh a pa sa ayisyen w ye? Sa k pase la son mesye yo di m vin dèyè la nan building sa ki rele One, One ki konn fè bon website paske m gentan pèdi yon lajan. Se mwen menm ki One. Se pa vre. Ou pa ka ban m lamen non mesye One. Pitit m pèdi yon lajan la e sèl ou k ka ede m wi. Ok, se ki tip de website? M pa konn ki tip paske sa yo fè mwen an pa bon, moun nan pa konn anyen. Vin ba w. Ou bezwen mwen? Nan lavi, ou pa gen dwa fè siksè si w pa aprann baz de endistri ke w ap antre nan li a. Se moun ki aprann endistri a fè siksè nan endistri. Se mwen menm ki One. Se pa dat m nan building nan la non. Banm banm baw pwoblèm mwen. Se ki pwoblèm? Wi, son mesye k fon website pou mwen l fèm peyel on pakèt lajan, m gen 5 mwa website la lajan pa janm monte sou li. Lajan pa janm monte. Non. So ou kapab banm mwen website la, ou kapab Yeah. Se kòman website la? Store a rele Maya. Menm non store ou pa konnen. Jan wap gade a menm non store a madam nan pa konnen. Banm chache l. Yon ti tan mwen. Wap pale m de siksè, ou pa an dwa fè siksè. Bon, sa pa yon website. Ebyen sa l ye pou lajan m nan. M byen di w sa, se tankou yon moun ki just kreye yon kont Shopify mete kèk pwodui sou li e that's it. Ban m di w yon bagay, ou wè pou pwouve m sa pa bon, montre m sa w fè deja. Bon, pa gen pwoblèm, m pral montre w bagay. Bon, se pa yon pwoblèm. Pam yo pa gen bèl ti bagay sa yo non. Ou wè sa? Se sa yo rele yon website. Se sa k yon website. Yon website ki byen prezante. Lè w ap gade design nan. Ou byen di wi. Pam nan jan l parèt vid la moun pa bezwen pa panse pa gen anyen sou li. Pa gen okenn fason moun pral achte nan men w. Mesye Ron m still pa kwè w. Fò w ta montre m lajan w fè sou li pou m kwè. Ou pale de lajan? Bon, men lajan. Ou wè li? Ou di gen lajan nan bagay sa vre Jezi? Ann gade PayPal mwen. Oh! Ou wè li? Ou kapab gade avèk 2 grenn zye w pou w wè gen bagay. Non e pa 2 grenn je m sèlman, tout figi m nèt ap gad lajan an la mesye Ron. Men lajan. E talè, bon m pa bezwen pale, kòman m ap fè la pou m gen sa a, pou lajan sa yo? Ou ta vin gon website menm jan avèk youn nan sa m fè yo ki bay rezilta premye bagay wap fè wap rele moun ki te fè website ou an pou ou pou l ba ou lajan back oubyen pou l fikse l. M pa nan fikse, m pa nan moun kot, m gen 5 mwa website ou menm gade paw la plen lajan w gen m gen 5 mwa m pral nan fikse. Rele moun nan, si w ta renmen gen rezilta rele moun nan epi menm kote a m ba w website nan 7 jou sèlman. 7 jou wi. 7 jou. Li banm website la nan 1 mwa wi. 7 jou sèlman. Ann ale. Next time, anvan w ale nan men yon chalatan pou pran nan men yon chalatan, Socrate. chache Lajan konnen remèt mwen èske l se silvouplè m yon pa bezwen ekspè. website Yon ankò. ekspè se yon moun ki fè lajan M pa nan yon bezwen l, m domèn jwenn e yon l moun ka ki konn fè bon pwouve w bagay, m pa e l ka bezwen w. montre w Ou lè w ap blofe lajan moun, ki w ap fèt. vòlè lajan moun deyò, m pa bezwen anyen. Ban m afè m. Alo? Oh, li fèmen nan figi moun Mister One. Definitivman se sa wi. Sa pa fè anyen. M ka pèdi lajan sa w pral montre m fè plis lajan. Definitivman. Se kilè w vle kòmanse la? Jodi a sa w vle m fè? Kisa pou m genyen pou fè website la? Nothing but your email avèk non, fè yon deposit, epi that's it. Sa w panse m al dèyè lajan an? La pa gen achte rèv. Ou arete men. Bon, ok, Mister One. Li wè rezilta. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Li vle rezilta. Li pran aksyon pou l jwenn rezilta. Se Maya Fey ki la. Mwen kay Mister One. Nou ka pa konnen l, se mwen k vin prezante nou l jodi a. Se yon jèn ayisyen k ap fè lajan nan dropshipping from the web secret. Jan nou ka wè l la, ou chita lakay ou, lajan ap monte, e li moutre w sa l fè a lajan yo. Sa m renmen avè l, li gen prèv. E pa just l ap fè lajan yo, just li envesti lajan yo. Ou wè sa lajan fè. Men kote l rete, m p ap ba w manti, ou menm ki ta renmen fè, paske anpil nan nou, nou pa vle al travay ankò. Fò w konn kòman pou fè lajan online, nan dropshipping, ke li menm menm ap montre w kòman pou fè lajan. Ou konprann sa m di w lan? L ap montre w, l ap, w ap annik peye l, li fè website ou pou ou, nan 7 jou sèlman. Paske gen lòt moun ki pran mwa pou yo fè yo. Avèk One, bagay yo fasil, se, si w pa stupid, ban m di w, tout enfòmasyon yo la nan videyo a, just tcheke l. Paske sa l fè a w ka fè l tou, se yon jèn ayisyen li ye. Si w pa stupid jan m di a, tcheke l, w ap gen website ou, w ap just chita lakay ou, w ap fè lajan, e l ap la pou l ede w aprè klas yo. Li p ap just ba ou li, li just lage w. L ap ba ou l, apre sa lè w bezwen l rele l pou l ede w fè tout sa w bezwen fè. Ann sipòte ayisyen parèy nou, paske mwen menm se sa m ap fè. Bondye beni w. Byenveni nan The Web Secret Dropshipping Mastermind Training. Sa se yon klas ki dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann teknik, estrateji, metòd e fòmil pou yo mete yon website e-commerce oubyen dropshipping online san okenn difikilte avèk tout teknik, estrateji, metòd e fòmil ki kapab fè yo fè pakèt lajan. Klas sa dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann, metrize, aplike, kreye yon abitid, epi kreye sa yo rele yon obsesyon ki pral kite yon adiksyon ki pral ba ou sa yo rele yon pasyon pou domèn sa ke w ap aprann nan. Byenveni nan klas ki kapab chanje lavi w la. Dropshipping. Dropshipping se yon stil de biznis ki la, ki egziste, ki pèmèt ou gen yon biznis san ou pa menm genyen envantè oubyen pwodwi a nan men. Lè w vin aprann klas sa nan men m, ou vin aprann tout bagay an jeneral. Sa vle di mete website la kanpe sou pye ou aprann li. An kreyòl lang manman w lang papa w, ou pral wè videyo k ap montre w li etap pa etap pou jouskaske w fini l. Se yon klas ki byen detèmine pou tout tip de moun. Ou mèt se yon moun ki te fè sètifika, ou mèt se yon moun ki te fè bakaloreya, ou se yon moun ki vin aprann teknik estrateji ki kapab fè w fè masiv siksè. Now, èske klas sa a li menm se yon klas ki kapab chanje lavi w tout bon vre? M pa menm bezwen di w anyen. Poukisa lemond antye tonbe souke avèk pawòl sa a, dropshipping? Tout kote w pase, dropshipping. Brezil, Ajantin, Kanada, Frans, Etazini, Chili, tout kwen nan mond lan ap pale de yon sèl tip de biznis, dropshipping. Rezon se paske ou pa depanse yon dola pou achte pwodwi a. Ou pa depanse yon grenn dola pou achte pwodwi a. So, si ou pa depanse lajan pou achte pwodwi a, sa vle di ou kapab gen ase aksè e ase lajan nan men w pou w kapab fè pwodwi a mache oubyen pou w kapab fè biznis la mache. Now, lè w vin aprann nan men m, m montre w kòman pou mete website la kanpe sou pye, m montre w kòman pou itilize teknik tankou sikoloji de koulè, sikoloji datraksyon, sikoloji de koneksyon, sikoloji dirjans, e pakèt lòt sikoloji ke nou p ap fin pale an gwo e an detay pa bò isit la. Now, si w ap koute trè byen, ou kapab wè se yon biznis ki pèmèt ou chwazi nenpòt tip de pwodwi ke ou ta renmen vann nan. Definitivman. Nenpòt tip de pwodwi ke ou konnen ou konn wè nan nenpòt kwen nan mond la. Nan dropshipping, w ap gen aksè pou w kapab jwenn tout. Si w vle ou vann kochon, e kochon, si w vle ou vann chat. Se pa vre? Sa se yon egzanp, ou konprann? E ou kapab chwazi pou vann linèt, ou kapab chwazi pou vann telefòn, ou kapab chwazi pou vann drapo, ou kapab chwazi pou vann vè, ou kapab chwazi pou vann lip gloss, ou kapab chwazi pou vann fet, ou kapab chwazi pou vann mikwofòn, ou kapab chwazi pou vann kle machin, ou kapab chwazi pou vann mouse, ou kapab chwazi pou vann yon konpitè. So, it's all up to you pou chwazi yon nich espesifik ke ou gen yon pasyon pou li. Lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou kapab prezante nich sa, ou kapab fè pi meyè prezantasyon pou li. Now, lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou gen yon pasyon pou yon bagay espesifik, li se yon bagay ki atrakte lòt moun ki gen menm pasyon an. Yes, itilize sa yo rele attention, atansyon. Depi w gen pasyon pou yon bagay, ou kapab pran atansyon lòt moun lè w ap pale de bagay la. Epi sa pral vin kenbe sa yo rele yon koneksyon ansanm avèk moun sa yo. Now, se sa k fè m ap toujou rekòmande tout moun ki vin aprann nan men m, chwazi yon nich, men fè yon ti plan depi yon kòmanse, bati store a, menm kote ou kòmanse pran klas la, konprann, ou pral vin fè nothing else but static poetry. Yo toujou di konsa, anvan enjenyè a bati, hein, bati kay la, li fè plan an anvan. Sa vle di ou menm ou gentan gen plan, ou di, listen, I will sell this, m ap vann sa, m ap vann sa, rezon ki fè sa se paske m gen pasyon nan li. M kapab pale de li. M kapab ekri de li. Ou konprann? M kapab, lè yon kliyan kontakte m nan website la, m kapab fè yon pale de kliyan an de plis de pwodui a. M kapab fè yon pi meyè deskripsyon paske m gen pasyon pou sa m ap di a. Ou konprann? M kapab prezante pwodui a. Ou gen pasyon pou kategori a. Vin aprann dropshipping. Anvan nou avanse plis lwen, m ap di tout moun ki ta renmen konnen, si ou ta renmen travay ansanm avèk mwen fas a fas oubyen si ou ta renmen chita pa bò isit la, la bò kote m la, epi pou mwen menm pou m ap montre w tout sa pou w ap fè an gwo e an detay, nou ofri sa yo rele sèvis coaching e dirèk a ou menm. Nou ede w, mwen menm avèk ekip mwen, nou ede w mete website ou an kanpe sou pye. Sa se si ou pa gen tan pou w aprann li, w konprann? Nou ede w mete website ou an kanpe sou pye, nou fè design pou ou, nou ede w avèk tout lòt bagay, nou ede w chwazi pwodui w, paske ou menm ou dwe rete nan kategori espesifik ke w gen pasyon pou li a. Yes, pa gen yon pwodui vrèman vre, tout menm jan tout moun ap di pwodui sa plis mache. No, it's all about passion that will create sa yo rele attraction. Se pasyon ki pral kreye yon atraksyon. Ok, si yo di w pwodui sa ap mache konnen makèt la gentan satire paske gentan gen milyon de moun k ap fè l. So, moun tankou m, mwen pa yon doktè fèy. Mwen pa yon doktè fèy, mwen pa konn anyen de fèy vèt, m pa konn anyen de te, men m ap vann du thé. Paske m te leve, lè m te leve piti, gran-grann mwen te konn ap montre nou te pou nou fè, pou tèt fè mal, vant fè mal, pou tout kalite. So, m te renmen bwè te. Piske m renmen bwè te, epi sa vin tounen yon pasyon, li kite yon pasyon pou mwen. Sa, pasyon sa, se sa k ban m yon sa yo rele yon koneksyon pou m vann pwodui sa espesifikman a kategori ke m vle vann li an, e dirèkteman ki se kategori moun k ap chache pwodui natirèl pou sove lavi yo. Now, vin pran klas sa nan men m an kreyòl, lang manman w, lang papa w, klas sa anba la. Yes, w ap desann anba la, ou kapab wè tout videyo yo an gwo e an detay, byen detèmine, an bon jan lang kreyòl, lang manman w, lang papa w. Epi lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Ou jwenn coaching, ou jwenn mentoring, ou jwenn hands on training. Yes! Yes, hands on training. Ou konprann? Epi, ou jwenn sa yo rele guidance. Where would you like to go? Nan lavi, youn nan bagay ke nou pè fè se kòmanse. Nan lavi nou tout pè kòmanse. Nou pa renmen kòmanse. Nou pa renmen aprann. Nan lavi, pou fè siksè, lè w wè yon moun fè siksè, premye bagay ke l fè, li aprann yon kategori espesifik nan men yon moun ki ap fè l espesifikman, ki kapab pwouve ke l ap fè lajan nan kategori sa. Ou menm ou kapab vin aprann li nan bon lang manman w, lang papa w. Vin aprann teknik e estrateji ki kapab chanje lavi w nan Dropshipping sa a se yon klas ki sipè byen avanse. Nou update e nou update klas yo de tanzantan jis pou nou kapab mete w nan yon pozisyon kote you are ready for the next move. Konprann? Ou prepare pou the next move. So, e klas sa a, ou menm si se yon moun ki pa renmen aprann ou ye, silvouplè. Si w pa renmen aprann, si w pran pòz ou twò konnen, hein, si w pran pòz ou gentan rive deja. Si w pa vle mete met gason sou ou, mete fanm sou ou pou retire w nan povrete. Si se yon moun k ap wishing, si se yon moun ki gen espwa ke ou pral just stumble upon a million dollars san w pa menm fè anyen, this class is not for you. Ok? Klas sa se pou moun ki ouvè pou aprann teknik e estrateji, poze kesyon. Yes, m pa pè kesyon w yo. Poze m tout kesyon w vle. Dlo ap sot nan zye m wi paske gen defwa ou anmède m avèk de seri de vye kesyon. M ap kriye, m ap di monchè, dlo ap sot nan zye m but I have to help you. M dwe ede w. M dwe ede w paske siksè w konte pou mwen. Ou dwe fè siksè. Ou dwe soti nan povrete. Nou dwe elimine sa yo rele mizè. Konprann? Nou dwe elimine mizè 100% nan kominote a. Sa se rezon ki fè m vini pou m ba w klas sa an kreyòl, lang manman w, lang papa w. Yo hablo español, m te ka ale m al fè l an espanyòl tou, ale lòt kote m al fè l. But the reason is, Haiti is suffering. We have to do it. Ayiti ap soufri poukisa pa? M dwe fè l, ou dwe fè l, tout moun dwe fè l. Konprann? Vin aprann teknik e estrateji an kreyòl nan men yon ekspè ki ap fè over 100 000 dola le mwa nan dropshipping k ap vann de seri de pwodui. Yes! Non sèlman m vann pa grenn, m vann an gwo e an detay. Vin aprann nan lang kreyòl la, lang manman w, lang papa w, kòman pou w mete yon website dropshipping kanpe sou pye. Yes, m garanti w, nan 2 grenn jou, 2 jou sèlman, nan 2 jou sèlman w ap gentan aprann kòman pou mete website dropshipping ou an kanpe sou pye. Epi, apre yon semèn, si se yon moun ki kapab mete 2 zèdtan pa jou nan klas sa, m garanti w apre yon semèn, ou dwe kapab rive nan pozisyon ke ou dwe rive a. Now, listen to this one. Apre yon semèn, ou dwe gentan mete website la kanpe sou pye totalman. Konprann? Totalman. Pou yon moun fè siksè nan lavi, li dwe aprann. Konprann? Li dwe metrize l. Epi li dwe kreye sa yo rele yon abitid, repetisyon. Ok? Anvan ou wè yon moun fè yon telefòn, li fè anpil, anpil, anpil. Li repete chak jou, y ap repete menm bagay la. Repetisyon se sa k fè siksè. Lè w repete yon bagay over and over, you'll be successful doing it because it will be nothing else but ecstatic poetry. W ap fè li, w ap rezoud pwoblèm, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li ankò, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm ankò, ou rezoud li, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li, jiskaske ou rive nan yon pwen kote ou kapab di, monchè, enough is enough, I am making it happen. This is me, man. It will be nothing else but ecstatic poetry. That's how you will be very successful with dropshipping. Vin aprann tout sa m konnen ki fè m fè milyon nan dropshipping, ou menm ou kapab fè l tou. Vin aprann dropshipping an kreyòl, an kreyòl, an kreyòl, lang manman w, lang papa w. Pa kite sa pase. Pri dropshipping klas mwen an, ou p ap jwenn li lòt kote. Ou p ap jwenn li lòt kote. Vin aprann li an kreyòl, lang manman w, lang papa w, pou w kapab fini li rapidman epi pou w kapab prepare w for the next step. Babay.